Ey, timoun, m pran nou sèdòp, m pran nou sèdòp, m pran nou sèdòp, m pran nou sèdòp, m pran nou sèdòp. Ok, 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 ok. Men l ap rele m, men l ap rele m, men l ap rele m, e m voye l ale mal. Voye l ale mal, men l ap rele m, men l ap rele m. Voye l ale mal, men l ap rele m. Men l ap rele m. M pral di l avòt mwen. Thank you, baby. You too. Alright, my love. Donk, m kontan fè ti pale sa avè w, men sa fè m plezi. Men m gen lontan m pa tande w. Lè mwen ap pale, e. Pou n pa kontinye, nou pa bezwen ale pi fò, ok, n ap ale talè. Enben ok, my love. Ok, cheri a. Ok, baby. M ale, m ale, m pa nan bagay sa ankò, m pa nan kaka sa ankò avè w. M pa nan tenten sa. Hello. Sa gen la? Poze wi. Yo, sa fè lontan. Ou anfòm? M anfòm, wi. Sa w konnen k pase menn? Wa. Nou te nan yon apèl talè a la, m t ap fè yon bagay avèk de twa patnè m menn, pa m yo jis pa te ladan li menn. M konnen men petèt misye konn pale avè w but li gen dwa pa di w kòmsi menn ki plan l gen pou ou, kisa k nan tèt li pou ou men gon pakèt bagay m t ap tande jodi an la e misye t ap pale de ou nan yon jan bagay sa yo. Misye t ap di w si menm ke ta gon grenn fanm sou entènèt la l anvi kraze konnen se ou menm se ou menm l ap ye menn. Ki misye? Jous man monchè. Yeah. Yeah. M di misye konsa, mwen menm avè w dèfwa nou konn pale men ou konnen menn. Li di konsa e li gon moun li te avè ki te konn pale avè w. M pa konnen menn nan tout moun misye te avè yo, èske ou gen youn ou konn pale avè l, m pa konnen. Konn pale ak kiyès? Li pa ban m non moun nan non. But li di li pè rive sou ou paske menn yo se menm zanmi yo. M di misye menn yo li pa enposib menn rive monchè. I'm so confused like. Woy ti mesye ann pale kreyòl cheri, ann pale kreyòl paske menn ou konnen menn nan moman an la.